se mwen menm zanmi nou Jani ki retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Nou wè Kevinson? Nou wè? Depi m mennen l sou plas se pou l ap chèche bra pou l moute. Nou wè koze, nou wè moun nou. Timoun! Hum! M pa vle l al moute bisiklèt la nan lari a. Plas sa piti! Plas nou t ale lotrejou a, yon gwo plas li ye. Plas sa piti anpil. Nou wè li? Nou wè mwen men mwen. Jodi a mwen menm m pa vin fè spò. Prèske m pa vin fè anyen. Avèk Kevinson m vini. M pa t menm anvi vini menm jodi a sou plas sa. Men se sou yon ti plas wi nou ye la. Ti piti. Humm. M gen yon lòt timoun ansanm avèk mwen ankò. Men w konn timoun renmen jwe. Anpil y ap jwe la. Mwen menm tou pwofite fè ti videyo sa pou nou. Men m manke anpil espas vrèman. Lè m al nan gran paki a gen anpil espas. E m sonje Brenda. Jan Brenda renmen jwe. Depi m vin sou plas ak Kevinson m sonje tout timoun yo Brenda, Erly, Chichi, Finley. M sonje nou anpil timoun mwen yo. Nou wè Kevinson wotè l ap monte nan bwa, nou wè kòman l ap jwe, m pral fè l desann. Ti pès la. Ou konnen, depi w gen timoun, ou pa ka mennen l jwe, ou pa ka pa mennen l jwe non. Timoun renmen jwe. Mennen Kevinson sou plas. Li vin monte bisiklèt. Nou wè kanpe li. Gade li. Salye moun yo Kevinson. Salye mi non pale. Sa oy. Fala mais coisa. Pale plis, pale plis. Non, di moun yo bonswa, kòman nou ye? Nou wè m mennen Kevinson sou plas, li vin monte bisiklèt la. Men m pa vle pou l al monte nan lari a. Plas sa tou prè lakay la. Tou prè, tou prè lakay la. Kevinson renmen jwe wi, li renmen jwe anpil. Nou wè kote moun yo, timoun yo ap jwe, men kote tout timoun yo ap jwe. Kevinson renmen jwe anpil. Mwen souvan mennen li sou plas wi. Ou konnen si w bezwen fè yon bagay byen pou ou, se pou w di n ap sòti. Depi w di n ap sòti, nou pral sou plas la, men li kanpe lòt bò a bò kote yon lòt ti jènjan. Depi w di l n ap sòti, nou pral sou plas, oubyen nou pral nan makèt, yon kote konsa, li kontan! Depi se sòti, l kontan. Se pou nou mennen timoun yo jwe, tande moun yo, paran yo, mennen yo jwe. Ou wè timoun, menm si w te gen tout pwoblèm, timoun nan pa konn sa. Se ou menm ki konnen w gen pwoblèm, nan tèt ou pwoblèm nan ye. Men timoun nan li menm se pou mennen l jwe. Piga nou di konsa, sa w genyen kè w kontan konsa, sa w gon fè bri konsa. Sa, piga nou di de pitit sa depi vant li fin plen w pa ka sipòte l. Piga nou di timoun yo sa non, se pou nou mennen yo jwe. Kite yo fè ti bri yo, kite yo jwe yo detant yo. Ou konnen timoun toujou renmen jwe. Si w gon timoun ou wè l pa renmen jwe, li pa jwe. Ou mèt mennen li lopital, konnen li malad wi. Fò l jwe, fò l fè ti pès li, fò l fè w pale, paske se laj li. Se laj li pou l jwe. Se lè l rive nan 17, 18, 19, 20 an, se lè sa l ap kòmanse panse yon lòt fason. Men toutotan l timoun, se jwe l ap jwe. Wè ti gason m nan, men la yon gwo ti jènjan lòt bò a. Y ap jwe. M gon lòt ti fiyèt ansanm avè m wi, yon ti dominikèn. Men ni. Li renmen jwe anpil, li souvan vin kote mwen. Men li sou bagay balans lan, l ap balanse. Videyo jodi a m fè l pou timoun yo, nou wè m pa fè l long, m pa pale anpil. Kite timoun yo jwe. Se pou nou kite timoun yo detant yo, mennen yo sou plas, mennen yo jwe, kite yo distrè yo. Mwen menm ti gason m nan renmen jwe anpil. Depi m gen yon ti tan, m toujou pase sou plas avè l. M toujou kite l jwe, fè ti bri li. Bon, nou konnen timoun, lè l jwenn timoun parèy li, menm si akoz maladi a n vin pa ka sòti jan pou n ta sòti, Lè w sot a timoun nan fò li oblije mete kach ne. Men kanmenm, se pou nou kite timoun yo fè ti jwèt yo. Kite yo fè ti bri yo, se laj yo. M espere ke n ap renmen ti videyo a. Epi n ap ba li yon like, pataje l, kite yon kòmantè. Bizou, tchaw tchaw, m renmen nou anpil.